Yon weekend vibe, vibe. Nou konn ba yo deja, big up, Big Pouli, PDG Wawa, Ti Production, pa bliye kèlkeswa kote ou ye a, mande mayo a, ok man. Pale non, pale non kouzen, pale non. Ou pa di e plezi ou vin pran la kote ou ye la baz. E plezi n ap pran la frè m, ansanm ak kolòn mwen yo la, nèg lakay mwen, sa ka la yo, Juan Carl, kouzen Wanderson nou la n ap pran plezi nou, plezi l ye. Pa ka ret chita, pa ka ret chita, nou nan yon peyi devlope. Men. Finalman, èske ou nan kouri la nan moman? Non, pa nan kouri. Nou, tandiske nou pa lakay nou. Nou pa lakay nou, nou santi n alèz. M ap poze yon ti kesyon tou piti. Ki valè w jwenn bò isi a? Èske w jwenn yon valè plis tankou, plis ke lakay oubyen kòman? Kòman yo prezante w isi a? Monchè, pèp brezilyen an se yon pèp moun, se yon pèp ki akeyi moun trè byen lakay yo. Sa w pa ka pa ba yo. Yo wè talè a la nou sot fon foto, yo mande, yo wè n ap fè foto, yo bezwen fè foto ansanm avè nou. 2 brezilyèn. Nou pa ka pa fè ansanm avè yo paske yo wè nou, yo ba nou, yo ba nou valè, yo ba nou akadman. Lakay nou pa ba nou. Pwòp lakay nou, nou, se kòmsi nou etranje. Se kòmsi nou etranje lakay nou, n ap kondi machin. A, polis ap kanpe nou, mande nou lisans, kat elektoral bagay. M ap tou, m ap tou, pandan w tou di sa, m ap tou di w sa. Finalman, m ap tou di w sa, Ayiti pa peyi w. Konn poukisa m di w Ayiti pa peyi w? Nou gen endepandans. Se kòmsi nou toujou nan espas la. Ayiti, nou se Ayisyen, pa vre? Men Ayiti pa peyi nou vre. Si l te peyi nou, nou t ap viv trankil, alèz ladan l. Ou tande sa m ap di w lan? Sa k fè m di w Ayiti tou, li pa peyi w, pa bliye se an Afrik granparan nou te sòti, yo te pase fè yon vizite Ayiti. Epi pandan yo fè yon pase vizite Ayiti, yo tou fè kèk grenn pitit la, yo tou rete. Men apre, lè pitit yo gen konesans, si yo vle, yo ka al reklame peyi yo kote yo sòti. Si lakay te peyi nou, nou t ap ka viv alèz, nou pa t ap nan kouri. Menm pwòp frè nou pa t ap janm vle trayi nou, ba nou pwoblèm. Se konsa mwen m vle di, pa peyi nou an wi. Men pa bliye, ou wè logo Ayiti a, jan w wè l ye sou mwen an. Se konsa. Paske gran, gran wa yo te gentan fè l deja, gran paran yo te gentan fè sa. E pou sa ou wè. Mèt ou tande moun ap pale de lòt koulè drapo, pou mwen menm m pap janm konnen lòt koulè drapo, menm lè li te genyen, menm lè li te egziste, menm lè li pa te egziste. Jan m gade la la, n ap pase bò lanmè a la. Pa bliye vwayaje nou vwayaje nan moman, n ap pase bò lanmè a la. M panse nou wè lanmè a. Nou wè lanmè a, n ap pase bò lanmè a la nan moman. Nou pa bezwen di nan ki vil nou ye. Men nan moman la, n ap vwayaje, n ap pase bò lanmè a la kounya la. Yon lòt bagay li ye.